pral montre dam nan kote pou l dòmi. Hein, n ap ret dòmi tou wi? Wi, sista. Chaje. Sa w peye kay bò isi a? Ooh, kisa w ap di la ou menm Malouto? Pale fò, depi talè w ap pale m pa ka tande sa w ap di a. Pale fò. M pa wè sa m pa ka di la. M di èske se w peye kay bò isi a? M pa peye kay. Madam Nadia? Madam Nadia? Wi, antre non. Men kafe a wi. An fè l antre wi. Men kafe a wi. Oh, bonjou wi. Bonjou. Bonjou. M pa vle mal non. Mèsi. Mèsi, cheri. Pa gen pwoblèm non. Apa kafe ap separe mwen, m pa vle kafe, bon m nan pot kafe pou nou, sa vle di mwen pa ka pot kafe pou mwen tou? Poukisa n ap gade m konsa? Men non, m panse ke si w ap pran tout a sipoze frape, men kòman ou. Sa m di m frape a granm maten sa apèn li nevè. Sa vle di m t ap fè bagay sou moun granm maten sa? Sista m di w yon bagay. Ou gentan leve, ou menm ou di l neve. M wè w benyen w byen fre. M panse ou ka al nan kwizin nan, ou pran kafe a. Bon nan e pa pou sa li la? E pa pou sa w peye l? Ok m peye l. Men, sa pa anyen. Mwen si m te gentan leve sot deyò m t ap pran kafe a. E pa sèl pou nou l ap travay isi a, li travay pou mwen tou. Cheri. E pou sa w peye l? Wi m peye l, men gen de ti bagay ou ka sèlman fè l. E ke fòk ou di yon bagay nan sa. Sèl mwen di m pa gen anyen pou di. Mwen menm? Bon, m pa konn gen anyen pou m di non. Ah, m pa swete pou m pa gen anyen pou di. Sèl bagay, m panse yon pwochèn fwa, lè w ap antre la, eseye frape. Tande. Pwochèn fwa, pale bòd la pou l pot kafe pou mwen tou paske e pa sèl nou menm ki rete nan kay la. Mwen m rete nan kay la tou. Bon cheri mwen mwen menm m tap eseye gade sa m ka fè paske m pa vrèman renmen konpòtman sè w ap afiche nan kay la e so fò w fè yon bagay pale avè l kèlkonk m pa konnen. Ou konnen. E bon mwen m vrèman pa konprann li paske yon moun yon timoun ki trankil li ye mwen m wè l yon jan m pa konn si se paske nou pran dam nan met la. Ou wè dèfwa gen moun ki egoyis. Ou wè depi premye jou dam nan rantre la, ou wè e depi lè sa l ap bay konpòtman sa. M ap pale avè l kanmenm. Wi, m konprann men dam nan tou ki vin travay la, m panse li itil mwen, li itil ou, li itil kay lan. M pa rezon e se si se pa nan pòch li kòb ap sòti pou peye moun k ap travay la. Ou konprann sa se mwen menm, sa se ou menm. Jiske se pa nan pòch li. Li te ka ti sè w tou, pa gon bagay ki te nan lari an. Men cheri, se ti sè m li ye, but se sè Epi ou ka pale avè l tou wi, m ap pale avè l. Petèt si m pale avè l, li gen dwa panse se move jan ke m ap ba li, alò li t ap ankò pi mye pou se ou menm ki pale ansanm avè l. Ou konprann? M ap pale avè l, m pral pale avè l. Men de gason kay la yo ka toujou eseye pale avè l. Bon, de tout fason cheri, eseye aranje sa, ou konprann? Eseye aranje sa. Alò, si sa pi grav, mwen menm ma. Epi bese vwa w pou fi a pa tande. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Antouka, m tou leve mwen paske m gen pou m fè yon ti desann anba la. Kote si yo. Ou pa pote kafe pou tout moun ou pa pote pou mwen. Avè w m ap pale. M p ap travay avè w non madanm. Ki w ap travay avè m nan? Sa Nadia ye pou mwen? Sè m. E kote m rete anndan kay la? Bon sa w ap di m la madanm? Kisa m ap di w la? Epi gade tèt li, li pa Madanm pa manyen tèt mwen non. Sa w gen pou w pa manyen tèt ou a? Wè m respekte w, respekte m tou. Dayè lè w wè lè moun ap travay kay moun e pa rete yo rete a moun. E sa ou fè? E ou pa ta byen vin travay, ou ta ret lakay ou. Epi apre sa madanm lè w ap fè manje mare tèt ou tande, epi l ap goute manje a. Non men madanm, e pa pou m goute manje a? Kijan pou goute l la? Oh oh! Apre sa madanm lè w fè manje la, vin sèvi m manje tande. Ebyen madanm, m p ap travay ansanm avè w non madanm. Oh, ki koze sa? Epi l bri sa yo? Kote fi sa m vini m di konsa pou pote lè l fè manje w, lè l fè kafe pou l pote ban m, m te la vin di m li p ap travay avè m la. Fò m te fin pale bagay sa yo avè w nan chanm nan. Madanm nan vini l ap teke tèt mwen. Non bagay sa pa fèt. Ou pa t vle sa yo te fèt. Lè w fè manje mare tèt ou tande Bianca. Ann ale, ann ale pou bagay sa fini mwen m pale avè w deja. Ay mennaj anmède lespri moun. Alò tande w nan fè jalouzi. Ti mesye, ti mesye. Oh, gran frè, sa k gen la zanmi? Kouman figi w fè plise konsa? Sa k gen ti mesye? Anben, aba. Sa gen kòman m ap chita papa? Men, pran bidon non, zanmi. Attendez, ki pandan ye la? M konnen depi lontan misye se yon fawouchè li li menm. M pa p okipe w non papa. Men antouka mesye, m gen pwoblèm mesye. M gen pwoblèm, se youn nan rezon ki fè m tcheke nou la. E m panse nou se youn nan nèg ki kapab ede m. Ya. Sa k gen ankò menm? Bon. E nòmalman mesye, m kapab di nou. Bon m eksplike nou bagay la jan l ye a. Mwen gen madanm mwen, nou konnen m gen madanm. M marye, tout bagay. Se Damoklès nou ye. Depi lè w fin gen madanm nan, n pa ka kwaze w ankò. Bon, nou kwaze. Mwen jwenn yon ti nan maryaj misye menm. Sa k vin pase, mesye? Madanm mwen te vin rive yon moman l ap ban m yon ti ratman, yon ti ratman kraze. Nou konprann, nou konprann. Mesye, mwen tcheke yon patnè m kòmsi m eksplike misye jan bagay yo ap pase. Kounye a misye refere m yon ti manman mesye. Kounye a mwen menm ki pa abitye nan bagay sa yo, jis mwen eseye fè yon, ou konprann? Yon fanm pou kraze? Ya, kòmsi yon ti fanm kòmsi. Bèl, ba nou kontak li non. Bèl sexy, flaka bagay, ou konprann? Bagay nòmal. Mesye, m rive, m pa ba nou manti, fanm nan tèlman kòmsi bagay mwen, ata bouch mwen manzè arive wè m pran tout bagay. Manzè, manzè, oh, manzè mete m dòmi monchè. M pa bezwen kontak li. M pa ba nou manti mesye, li nòmal. Se konsa moun pale. Serye? Kote mesye m pral santi m gen pwoblèm, kisa fanm nan ye? Se ti sè madanm mwen. Kilè m pral konn sa? Merde! Ti sè madanm mwen. Kilè m pral konn sa ou menm? Se pandan m lakay la. Sa vle di w marye a yon fanm ou pa konn fanmi l? Oh non monchè, ti sè sa son ti sè. Kòmsi te ka di w tout fanmi an te nan maryaj lan. Men ti pitit sa kòmsi daprè istwa ke madanm mwen rakonte m, son moun e kòmsi ki te yon ti jan yo pa t gen kontwòl li nan fanmi an. Li te vin pati, kòmsi l al kay zanmi, ou konprann? Kounye a la menm, lè m vin rete konsa, telefòn madanm mwen sone lakay la. Vwala kiyès moun mwen retwouve nan pita ki vin lakay mwen, mesye, se ti sè madanm mwen. Merde! Se sa w rele pwoblèm nan? E n ap bwè grès ou ye la, zanmi. Ou rele sa bòl grès? E de fanm ou gen nan kay la la, baz? Non, misye gen pwoblèm. Misye gen pwoblèm. Depi dat misye ap vin rakonte nou pwoblèm la, misye resi gen pwoblèm. E pou mwen sa poko janm pwoblèm non baz. Yo toujou di w moun, bon m toujou renmen itilize kòmsi pwovèb granmoun, de pye w nan sèl grenn soulye, se la m wè reyalite sa la. Non, ou gen pwoblèm. Ti mesye, mwen menm ki panse lè manzè vin nan kay la, li wè se mwen, m wè se li. Dwèt sou bouch. E pa konsa n fè l? Men fout. Manzè sèvi m pèsekisyon anndan kay la, mesye toujou bezwen dat mesye. Merde! Kote pwoblèm? Mesye, gen nèg ki gen pwoblèm. Sa k pi fòkè a, gon sèvant ki apèn fin travay lakay la, manzè sèvi l pèsekisyon mesye. Ou gen bòn tou? Li son ti rich k ap trip monchè. M pa wè konsa. Oh lavi! Oh! Sispann pale kaka men. Mete m lakay ou la non. Kilè misye ap serye menn? Ah monchè. Mete m lakay ou non. Nèg la gen pwoblèm li menm. Ah wè, pa fè sa wè. Nèg la gen pwoblèm li menm. Non monchè nèg la di w fwa, ou konn jan misye renmen madanm li. Mwen rive gen. Pou di m ap sòti. Talè, talè, mesye, telefòn m ap sone. Mon amour. Kote w ye la? M te tann dat ou soti a, m panse w t ap gentan vini. An, m tou pre an la, m avèk de zanmi m la, n ap bay ti blag nou. An, ou pral soti? M pral pase nan biznis lan, aprè sa m pral pase labank pou m pran yon ti kòb pou nou ka al fè makèt. Pa gen anyen lakay lan. M jis rele w pou w ka vini lakay lan kounye a, paske ou konnen m pral kite de medam sa yo nan kay la, ki se lèt a sitwon an, ou pa konn sa k ka pase, e sa k fè m rele w. Humm waw bon medam sa yo son pwoblèm yo ye vrèman bon antouka pa gen pwoblèm cheri m ap vini kounya men ou gentan deplase? Deplase m pral deplase fòk ou vini kounya wi. Pwoblèm. Ou lage frè. Ya. Frè m ap pale. Ebyen ok, bon kouraj. Ou pale kaka twòp. Non. Nèg la nan pwoblèm. Tande monchè, e pa sa k pwoblèm nan non men. Nèg la gen 3 fanm nan men l, 3 bèl nana. Non, misye ap byen viv vre men ou konnen jan misye renmen madanm. Mwen menm sa fè m pa pran plezi nan sa paske m konnen jan misye renmen madanm ni. M dakò misye renmen madanm ni. E 3 fanm, 3 bèl nana. Si e mwen avè w ki tonbe la. Oh, ti si yo mete. Sa w panse, fò n ba misye baz nou. Enpòtan, trè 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 enpòtan. M ap pull up. Petèt madanm misye n ka epanye. Ou pral pran frap. Pafoun! Pafoun! Yes. M pa la non cheri. Ah, ou soti? Mwen, m pral fè yon ti soti tou. Lè ou vini na wè. M byen kontan ou pral soti pou pa goumen avèk dam nan la. Bianca m pa la non. Pa gen pwoblèm non, ok wi madanm. Si w wè ti sè m nan ta sou bagay avè w pa okipe l non. Enben ok madanm. Enben ok cheri. Bonswa. Oh, zanmi, bèl sipriz. Bonswa. Kòman w ye la? Oh, depi m wè w la, m byen, m pa t anfòm non, tout tan m potko wè w. E jodi, m renmen kòb la m te di w la. Oh, ou tann dat kòb sa nan men m, ou pote l egzakteman valè dwèt mwen. Wi, e sa m te di w, pote l pou ou. Oh, w ap bay anba konsa, fò w peye penalite, ou dwe m egzakteman valè kòb la. Ki penalite pou m peye konsa? E yon bagay serye, hein? E kòb la m te di w m pote l ba ou kounya? Kay sèlman m ye, m te fè yon ti dil epi m pran kòb la m pote pou ou. Ou ka toujou fè menm dil sa w fè pou ban m kòb la avè m tou. Ok, m ap panse sou sa. M a rele w. Ah, ok, pa gen pwoblèm. M ale. Respè. Sa w fè w sezi? Oh, sa k pase? Poukisa? Men non, madanm mwen pa la, ki fè ou just rantre nan chanm nan san frape konsa? E paske m konnen madanm ou pa la wi, sa k fè m antre a. Kòman sa ou konnen madanm mwen pa la? Ou pa konnen madanm ou konnen madanm ou pa la, ou pa t tande lè l te rele m nan pou l te di m li sòti? Men wi, ok, kounya madanm mwen pa la, kisa k pase men? Poukisa w oblije rantre nan chanm nan konsa, san frape? Kòman eksplike sa w di a? Madanm ou pa la. Men, kòman eksplike sa, madanm ou konnen madanm mwen pa la e sa fè w rantre san frape a? Wi. Oh waw! Sa k pase w konsa menm? Di m non. Kijan sa k ap pase m konsa? Men non, m just pa ka konprann men. Tankou son moun ou pa rekonèt, ou pa rekonèt mwen? Wi, m rekonèt ou, se ti sè madanm mwen. Kòman, men, ak kisa ankò men? Ti sè madanm ou? Wi. Oh men, sa k ap pase w la menm? M te gen yon rèv pandan m la. Yo, an nou vag sou sa men. An nou vag sou sa. M just pa bezwen bagay sa. Ou vle m di sè m nan sa? Kòman w di sè w sa? Swa balans lan, swa m di sa konsa. Yo, nou pa ka kou sou sa. Ay. M ba w yon chwa wi. De chwa. Swa balans lan, oswa m di sèl la sa. M pa dakò avèk e fwa yo kraze a. L ap kraze pi rapid paske se sè m li ye. Sa pa gen panse ladan l. Stéphane, si madanm nan parèt la. Madanm ou pap parèt, paske l gen yon pakèt bagay pou l fè. Cheri, madanm mwen.